kowoperasyon kilti ak lòt peyi. Gen bann peyi ki sa yo fè? Premye bagay yo fè, lè y ap vin nan peyi w, yo di w yo vle fè echanj kilti avè w. Yo vini, yo mete yon enstitisyon la, epi y ap fòme. Gen nan yo ki fè l nan bon sans, se jis pou ka metrize lang yo. Gen nan yo, se endirèkteman pou yo enplante de bagay ki pa lye a kilti w la, epi pou yo antre l nan lespri jenerasyon k ap vini an. Sa k fè mwen menm, gen yon angajman m pran, plis moun m fòme, se moun mwen de 15 an. Paske ou mèt asire w, si w ap prepare yon sosyete, moun ki gen 25, 25, 30, 45 an yo, yo tèlman antre nan sistèm nan, bon, y ap gen ti konesans wi, men pou l antre se depi l piti ou antre l nan lespri l. Gen lòt peyi, gen nan moun se tankou se wobo yo ye. Tèlman yo fòme, si yo di tèl bagay jodi a, li gentan tou gen reyaksyon an. Nou gen plizyè peyi ki vin pote de bagay pou nou, m pa konn sa, si yo bon, si peyi ap mache, yo bon. Si yo pap mache,